Oh, alo? Oh, mon excellent. Wi, sa se prezidan Michel Martelly? Oh, kòman w ye, mon excellent? Monchè, m te gentan pè pou ou wi, paske m te tande jan pèp la di yo pral kraze, yo pral brize a, m panse se nou menm, antanke politisyen, yo ta pral mache pran. Oh, ou konn bout yo. Ayisyen pa konn fè manifestasyon konsa, se just kraze lakay yo ankò. Wi, sa w di an se vre, sa w di an m wè sa vre, e pa manti, yo konsa. Yo konsa vre. Paske m wè menm politisyen yo te nan kòb Petro Caribe a, m ap gade m wè yo te nan manifestasyon an vre. E y ap gade yo, yo pa fè yo anyen. Se just yo t ap voye wòch boule machin. Ou konn bout Ayisyen. Lòt ane, ou deja prezidan. Men talè wi mon excellent, m ap gade yon ekip foto la. M ap gade foto kote w chita anlè a la. M ap gade foto kote pitit ou yo avèk yon Rolls Royce ki vann 500 konbyen mil dola. Lòt la yon Bugatti ki vann 600 konbyen mil dola. Epi m wè lopital jeneral la moun yo atè a. Epi m ap gade labou Kwabosal la moun yo ap mache ladan l. M ap gade yon malerèz ka yon ponyen sou tèt li, yon ti bebe nan men l k ap pase mizè. Sa vle di menm ke moun yo pa jwenn anyen nan kòb Petro Caribe a, peyi an toujou sal konsa. W ap still prezidan? Oh! Ou konn bout Ayiti? Apre Jovenel fin bay moun yo karavàn salte, labou santi an, a tout watè ladan l, e ou ki next? Pou fin pran rès kòb ka. Oh oh! Monchè ou konn bout peyi a vre prezidan. Apre Jovenel ou next. W ap prezidan vre. Wi w ap prezidan. Pase pèp la se yon pèp, monchè m p ap ba w manti. Nou konn bout pèp la vre. Pèp la sòt vre. E pèp ki toujou ka ret nan salte pou manje watè ankò. Non w ap pase, n ap pase. Pase si m wè jounen jodi an la, 17 oktòb la, nou tande pèp la di pral fè yon manifestasyon pou yo mache pran. Enhen. Sa pa ka ebre non. M konprann. Depi m wè 17 oktòb la, la pèp la di yo pral fè yon manifestasyon pou mache pran politisyen yo. Lè m gade m wè se machin y ap kraze, se kay moun y ap voye wòch sou li, se dife yo met nan lari an. Wi, monchè w ap prezidan ankò vre, monchè prezidan. Enhen. Nan kòb sa ladann pitit ou woule gwo machin, ou gen bèl kay Key West, ou gen bèl kay Ozetazini, e ou gon kay ou fè pou 7 konbyen milyon. Pou 7 konbyen milyon dola an Ayiti. Enhen, bò lanmè a. W ap prezidan vre. Mph, w ap prezidan. Menm Lamòt, anvan m ale prezidan, mwen menm Lamòt te nan, enhen, menm Lamòt, menm nèg sa yo mwen te nan manifestasyon an, pèp la ap gade yo, pèp la pa di yo anyen non. E pa sèl ou ki te manje kòb Petro Caribe a? Ou wè y ap atake w, se kòb koperativ la nan men Aristide lan, yo pa janm di anyen de li. Ou wi. Ou wi, ou gen rezon. Men, m ap tann lòt ane tande, lè w ap prezidan, ban m yon ti plas wi, mwen ekselan. Pase m ta renmen travay tou. Pase fò m vòlè nan peyi an tou, e nou tout k ap vòlè. Non, m pa di w vòlè non. M just di w m bezwen yon ti plas pou m vòlè tou. Se yon peyi konsa. Avèk yon gwo kout respè map diw mèsi dèske w te rete branche ansanm avèk mwen nan chanèl sa ki se travay nap travay TV epi tou sa vle di nap travay pou ou epi tou mezanmi pa bliye subscribe chanèl la abòne chanèl la pataje video nou yo epi rete konekte ansanm avèk nou nan chanèl sa ki se travay nap travay TV mèsi bokou pase yon bòn joune babay.